Bonswa e bonjou zanmi YouTube mwen yo, kòman nou ye? Yon lòt fwa ankò mwen vin moutre nou yon videyo kote ke Masta Prechi a ap esplike kote l te fè Fantom jete mikwo a. Pa bliye abòne avèk chanèl YouTube lan ki se Sans Faute Music News. Kèlkeswa kote news lan ye a, nou pral chèche l, pote l ba ou pou vin frape l sou tab news lan. Gade, ann al tande kòman sa te ye. Ou te di menn ou fè nèg jete mikwo. E lari a di se Fantom nan yon pwogram ki tap fèt nan zòn bò Relax e ou monte wap freestyle bagay misye fè kòlè l jete mikwo a. Eske se vre? Si se vre kòman sa te pase? Monchè, bagay sa man. Bagay sa yo te bèl man. Bagay sa yo te bèl man. Bagay sa yo te gen rap man, te gen game. Epòk sa, se te bò Relax wi. M pa bliye bagay sa man, vrèman. E pou nou te jwe bò Relax lontan, nou te gen anpil difikilte, paske nèg yo pa t janm vle kite nou jwe. Paske ou konn gwoup Rockfam nan, se yon gwoup ki gen anpil talan menn. Lè nou te rive bò Relax, lè nou rive, e nou premye fwa nou vin jwe, nèg yo tire wòch, nou pa t jwe. Dezyèm fwa, nèg yo kite nou jwe. Men, m te santi m pa t fè anyen. Nèg yo te di yo t ap jwe, m t al gade yo. Lè sa a, m te abiye tou de wouj, bagay sa yo. Menm lè an nwa m te konn abiye. Men jou sa a, m te deside m abiye an wouj, an wouj e blan, an barikad. Kounye a la, m wè tout nèg yo. Tout nèg yo te la lè sa a. Men men menm, rap la e nan mwen l ye menn. Se yon bagay ki anndan m. Si yon nèg ou pa vle kwè, vin fè yon ti tès. Menm lè m granmoun, m gen bab blanch la, yon nèg vin kanpe devan m. E kounya, m ap kanpe, m ap gad stage, m ap gad tout moun. Yo di men Precha la, m wè tout moun kontan. M di, ebyen, depi tout moun kontan, m pral bay yon ti bagay pou yo manje. M poze. Kounya la, m poze, Fantom, tout nèg yo la. A, kounya la, gon nèg ki di, m wè nèg yo la, yo p ap ka lage anyen non. M di, misye, m p ap ka lage anyen, m wè nèg yo la. M di, Precha Matisan, wi, Precha Dèlma. Nou pral wè sa k Precha Tanp dè Granmèt la. M di nèg yo, nou mèt, m di nèg yo, m pral kraze tout beat ki la. Nèg yo pa vle kwè. Epi tou m di Konstan, lage yon beat. Konstan nik lage yon beat. Franchman, m p ap ba w manti non. Mikwo a devan m, m poko ka pran l, men m poko, ou konnen menm mi freestyle menm, m pa t konn sa m ta pral di. Monchè, mwen fè yon ti kanpe non, de twa segonn, tout freestyle mwen vini. Gade m pran mikwo a, m boule l. Pèsòn pa ka manyen l. Kounye a yo di e Fantom k al manyen mikwo a, l oblije lage l atè, li cho baz. Gon vibe ki raje k pase ladan l. Non men kòman, talè, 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 talè Precha. Kòmsi se yon fas a fas li te ye kòmsi Rockfam, non li pa t fas. M ap di Rockfam, Fantom fin freestyle. Non. Kòman sa te ye? E pa fas a fas. Se m just, e m just, m vin kanpe. Nèg la di m, Precha m pa ka lage paske nèg yo la. M di misye, e Precha Matisan 1 an, e Precha nèg Pon Wouj la, e Precha nèg Tanp dè Granmèt la, li pa ka lage. M di, m pral fè nou yon bagay. Bon, jis sa misye ban m 2 malèt rad. Misye pran 2 malèt yo, li mete bò machin mwen. M di yon nèg Rid Lareyinyon li ye, non misye m bliye. Kounye a la, m di misye ou mèt tou mete yo, tou mete yo nan machin nan. Kounye a la, m moute. Yo m lage yon vibe, m pa konn kisa m fè a. Men yon sèl bagay, pandan m fin rap la, jan m wè moun yo kouri sou mwen, m pa t vle moun al manyen mikwo a ankò. Paske gen de travay yon moun fè, ou pa al manyen mikwo. Men gon nèg ki santi grenn li plen men l, l al manyen mikwo a. Li oblije lage mikwo a atè. Mikwo a cho, an palan de Fantom. Yeah! Non, a tande Precha, tande, tande. Ann retire kote funny an. Lè w di kot mikwo a cho a, sa a vle di menn? Twòp vibe, man! Damn! I got a vibe, man! Twòp vibe nan mikwo a. E pa sa m ta fè ankò non. Jou sa, pa t gen moun, pa t gen moun pou mwen paske moun ki te ka rap avè m yo, yo e te Easy One, e te Full Bass, e te G-Bobby, avèk lòt MC ankò m pa t konnen, avèk MC k avè m, paske tout MC k avè m fò.